Bonjou, bonswa mes amours, kòman nou ye? M swete nou tout anfòm, men jodi a nou pral moutre w kòman pou nou prepare yon tikin. Kounye a m ap prepare tikin sa, m ap fè l avèk pwa chous, men lè m ap fè nimewo 2 a, m ap fè l yon lòt jan, lè m ap fè nimewo 3, m ap fè l yon lòt jan pou jiskaske m fè tout chicken yo nèt pou nou ka konprann li, pou nou ka fè l jan nou wè m prepare l la. Jodi a nou pral prepare chicken nan, men sa nou bezwen. Nou bezwen tomat, nou bezwen pwa chous, nou bezwen kawòt, nou bezwen 3 kalite piman. Men si w pa gen 3 kalite a, se yon sèl ou gen, ou ka fè l, ok? Nou bezwen zonyon. Sa se chicken nan, m te gentan netwaye l, nou wè kòman l byen netwaye la, paske m konnen tout moun konn kòman pou yo netwaye chicken, ok? So, kounya la, sa nou pral fè la, nou gon ti lèt kokoye la, nou pral mete l ladan l tou, ok? Sa se si w vle. Kounya, nou pral mete sòs ragou ladan l, epi nou pral mete yon ti lwil, nou pral mete curry, nou wè m gen curry la, nou pral mete yon ti ògano. Ògano a, li fè manje a, li fè manje a gen bon sant, ok. Kounya la, nou pral kòmanse avèk preparasyon an. Mwen mete fou a, chodyè m cho. Nou wè, gade chodyè m pou nou wè, men ni. Nou wè chodyè a byen clean, byen bèl. Epi lè n ap use chodyè sa yo, pa use lòt kiyè fè yo, use kiyè plastik pito, pou l pa grave anndan chodyè a, ok mezanmi. Ebyen, kounya nou pral kòmanse avèk preparasyon yo, ok. Kounya nou ap mete yon ti lwil. Ou konnen m pa renmen mete anpil lwil, ok. Sa a bon. Ok. Kounya la, n ap kite l cho. Epi pou nou vini avèk preparasyon an pou ou, ok. Ok, mezanmi, kounya m mete ragou sòs, epi m mete yon ti pat tomat ladan, m mete tomat. Kounya men sa nou pral fè. Nou pral mete chicken nan kounya. Kon m te di nou, m netwaye chicken nan, m kite l pou yon ti tan, pou 30 minit. Ap byen pran epis. Epi kounya men nou ap mete chicken nan. Ok. Kounya la, mwen ap vire chicken yo, nou wè, m mete l nan sòs tomat la, avèk ti pat tomat la. M ap vire yo la. La, m ap vire yo la, men mezanmi, gade videyo a byen. Paske lè m fè videyo yo, m toujou pran san m pou m esplike nou. Ok? Gen yon moun ki te mande m pou m fè espageti, m kwè m ap fè espageti a pou li nan lòt semèn k ap vini. Ok, lòt vandredi si Dye ve, moun ki te mande m pou m fè espageti a, m ap prepare l, m pral fè espageti a pou li, ok? So la kounya nou wè men chicken mwen. Gade byen, gade resèt la byen. Nou wè sa m fè la? La mwen mete kawòt la. Mete kawòt la. Kawòt la m mete l. Kote chicken nan, chicken nan byen pran koulè l la. M mete kawòt la. Kounya lè m fin mete kawòt la, kisa m fè? Mwen mete pwa. Mwen mete pwa. Mete pwa. Byen. Mete pwa. Mete yon ti bwa seleri bouyi ladan. Mete yon ti piman bouyi ladan ankò. Tout sa ou wè la, te gentan lave. Mete bouyi ladan. Paske piman sa e dènye li nèt m ap mete. Epi m mete yon ti dlo cho. M pase nan ragou a, m mete l, ok. Kounya la, men, li pral bouyi la. Nou wè? Li pral bouyi. Kounya sa m fè, pou kokoye m nan, mwen di nou m ap mete yon ti yon lèt kokoye ladan. Pou lè poul la kwit, pou l pa gen gou kokoye a, m tou mete l bouyi a tout. Ok? Wè, m mete l bouyi. Kounya la, m pral fin mete l bouyi. Kounya l ap bouyi la. Kounya sa m fè la, m retire glòb la nan men m paske m fini. M pral mete yon ti ògano ladan l ki pou fè l gen bon ti gou pou lè l ap bouyi la pou sant la monte. Nou wè? Mete yon ti ògano. Epi m mete yon ti kiwi ladan l paske poul la se a kiwi m ap fè l wè. Men kiri a. Wè, m met kiri. Kounye a la, m pral kouvri l pou l bouyi, epi m ap ouvè fenn nan. Mes Kounye a nou wè men chicken mwen an, men kòman l sòti. Li poko bon non, m ap montre nou kòman chicken nan vin sòti lè m fin mete, m fin mete pwa, mete pwa chous mwen, mete chicken mwen, epi m mete kiri, mete sòs, ragou sòs, mete kawòt bouyi ladan. Ok, kounye a la, chicken mwen an, li kòmanse pran, li gen bèl koulè ladan. M pa menm bezwen al mete l anba fou ankò. Epi, nou, n ap gade videyo a, gade l byen pou nou wè. Epi abòne avèk chanèl la, paske videyo yo vrèman enteresan. Epi pataje, like, kòmante. Mèsi dèske m wè nou, m pa poste, epi m wè nou gade chanèl la, sa fè m plezi e sa fè kounye a m ap poste yon videyo pou nou chak semèn, ok? Ebyen nou pral retounen pou rès la paske l poko fini. Kounye a n ap mete yon ti bè ladan l. Nou mete yon ti bè. Nou mete yon ti piman bouyi ladan l. Epi nou pral mete yon ti sòs piman ladan l pou ba l yon bon ti gou. Ok. Kounye a la, nou pral kouvri l pou jiskaske l bon paske m p ap mete anyen ladan l ankò. L ap bouyi la pou l bon epi aprè sa pou m met rès yo. Ok. N ap tounen talè. Lè l bon, n ap tounen. Ok mes amours, men sòs la, men chicken nan nou wè, nou wè kòman l byen soti, epi l pa gen lwil, gade pou nou wè. Nou wè li kounya, m te di nou piman e a la dènye moman m ap mete l, a la dènye minit la la menm, m mete piman m. Ok mete piman, piman pa dwe twò kwit la nan sòs la. Piman pa dwe twò kwit ok mes amours. Ok kounya la nou mete zonyon an. Nou konnen zonyon m pa vle zonyon an twò kwit. Gade videyo a byen fon. Ok men videyo a. Ok mes amours kounya men sòs la nou wèl men sòs la fini m mete zonyon an ni piman dous la a la dènye minit poul pa kraze kounya m fèmen recho a ok epi nou pral tounen pou rès preparasyon yo. Mes amours men videyo men sòs chicken nan m te fè a nou wè kòman tout jan m te fè preparasyon yo li vrèman gou si nou al eseye fèl pou nou wè nap dim. Mèsi dèske nou te pran tan nou pou nou te gade videyo a ansanm avèk mwen. Abòne, pataje epi mèsi tou dèske mwen pa poste epi nou kontinye ap gade videyo yo, nou kontinye ap subscribe. Mèsi anpil. Pou moun ki te mande pou m fè espageti a pou li, li mèt ret tann mwen vandredi si Dye ve m ap fè l pou li ok. Babay mèsi. Pataje, kòmante, like epi abòne, pataje videyo yo pou mwen silvouplè. E nou pap pèdi sa paske videyo yo vrèman bon, resèt yo vrèman gou. E mwen esplike nou resèt yo menm jan lè map fè manje, m pa fè anyen. Mwen toujou esplike nou resèt yo byen ok mes amours. Ok kontinye abòne epi map tounen pou yon lòt videyo. Bye bye.